Bonjou, bonswa, depandaman de ki kote w ap gad videyo sa e a ki lè w pral gade l. Mwen se pastè Reginald Célestin, jan ke nou toujou pwopoze w chak semèn, ann fon ti reflechi, ki se yon kote nou fon ti pale sou yon bagay, yon aktivite kèlkonk. Jodi a, pandan mwen chita m ap reflechi, mwen panse avèk yon istwa, e m vle rakonte w ti istwa sa a jodi a. Yon lè, te gen yon nèg ki te marye, ki t ap viv avèk madanm li nan yon kay. Men chak fwa madanm nan leve pandan li nan sal a manje li, li voye je l nan vit la, li te gen yon vwazin ki te abite anfas li. Men vwazin sa a te toujou lave e l mete yon seri de rad ap sèch sou yon liy. Men liy nan te egzakteman anfas vit la. Men madanm misye te toujou gen pwoblèm paske li wè dam nan dwòl. Dam nan te toujou ap tann yon pakèt rad sal sou liy lan. E l toujou ap pale avèk mari l pou l di, Cheri, m pa konprann moun sa yo. Poukisa dam sa a pa pran tan l pou l lave rad yo? Men rad yo toujou gon bann tach, yo toujou sal. Sa te yon ti jan entrige li, sa te ba l pwoblèm. Epi yon jou, nan aprèmidi, li pale avèk mari l, li di, Cheri, m panse w ta dwe al pale avèk dam sa a pou w ta di l konsa ke imaj li mete devan salamanje nou an, devan fenèt nou an, li pa bèl, rad yo pa pwòp, lave yo pi byen. Epi vrèmanvre, li di mari a sa. Mari a pa di l anyen. Men nan yon lòt jou, pandan ke dam nan te fin lave, li mete tout rad yo ankò. Epi pandan dam nan parèt, li gade nan vit la, li wè rad yo. Rad yo te bèl, rad yo te klere, rad yo te pwòp. Epi li di, Waw, sa ekstraòdinè. Epi lè l leve, li di, Cheri, cheri, vin gade. Gade jodi a, dam nan, ou genlè te pale avèk li, wi. Men li lave rad yo, rad yo pwòp jodi a. Epi l gade, l wè mari l ki ba li yon bèl ti sourir. Epi l di l konsa, Cheri, m pa t pale avèk dam nan non. Men maten an, lè m te leve, mwen te pran yon twal, mwen te pran yon eponj avèk dlo, e m te netwaye vit la. An reyalite, se pa t janm rad yo ki te sal, men se te vit nan madanm nan ki te sal. Men pèspektiv li te pèmèt li pa t ka wè vit la te sal, men l te panse te rad dam nan ki te sal. Ou kapab ap di nan lespri w, men poukisa misye ap di m istwa sa la jodi a? Ou konnen trè souvan nan lavi, pèspektiv ou gen de moun, vizyon, jan w gade moun, an pa toutan non se konsa l ye. Paske trè souvan, se jan zye pa w, jan anndan w ye, se konsa w wè moun yo. Pafwa w konn panse se moun nan ki se yon gwo pwoblèm, pandan an reyalite, vrè pwoblèm nan, se anndan nou ke li ye. Men si sèlman nou ka pran yon ti tan pou n ta netwaye vit la, nou t ap rann nou kont ke moun yo nou t ap wè yon lòt jan. Pafwa w konn kwaze avèk yon moun, epi w gade li, ou di, a gade eta lavi l, kòman l abiye la, kòman li ap mache la, kijan l ap viv la. Men san pou otan w pa rann ou kont ke li menm, ou pa konn kisa l ap viv, kisa li menm li ap pase, kijan de difikilte l rankontre avèk lavi li. Oubyen pafwa tou, se an fonksyon de kijan anndan w ye, ou menm ou wè moun. Jan ke nèg la di l, moun pa tande sa w di yo, men yo tande sa yo vle tande. Sa vle di tou pafwa, moun pa wè non sa ou dwe wè a, yo wè sa ke yo menm yo vle wè. Se rezon sa k fè pandan semèn sa, mwen ap envite w, frè m, sè m, ann pran yon ti tan, ann nou netwaye vitrin lavi nou, afin ke nou ka kòmanse wè moun petèt jan ke yo menm yo ye. Nou ka kòmanse pale ak moun, jije moun, reyaji avèk moun, viv ansanm avèk moun jan ke yo menm yo ye. An nou aprann konnen moun, an nou aprann konnen moun, an nou aprann konprann moun, an nou aprann pase tan avèk yo, an nou aprann pase yo, an nou aprann sa y ap viv kounye a, avan nou ta pote yon jijman sou lavi yo. Paske trè souvan, lè w fin konnen moun nan, ou ka rann ou kont li bezwen plis atansyon nan men w olye ke ou menm ou ta bezwen plis atansyon nan men l. Se rezon sa k fè pandan semèn sa a, nan Ann fon ti reflechi nou, nou envite w fè ti reflechi avèk sa. Èske se rad yo dèyè vitrin nan ki sal? Oubyen èske se sèlman vit fenèt ou a ki sal? Sonje byen, sa a se te zanmi w, frè ou ki toujou pwopoze w chak semèn, ann fon ti reflechi. Bondye beni w e a la semèn pwochèn.